Tout kote nou malere, paske yo pa ka posede. Bon kote edikasyon pa rive, pou yo lavi a s on kòve. Yo pote non malere, paske yo pa ka posede. Bon kote edikasyon pa rive, pou yo lavi a s on kòve. Yo fè pitit lage, w ap pandye san espwa. Solèy te mèt leve, pou yo se yon fè nwa. Yo toujou nan konba, yo pa ka di aba. Yo pa menm gon dola, pou yon pen ak manba. Yo toujou imilye. Si pa fèmen kay sa la, gon nèg yo rele Ti bwè, m ta fouye kay ou la. Kay ou se kòb ou genyen. E kay ou se kòb ou genyen. Nou jaden la, men wè non. Ala koko, koko, koko se kòl te w al vann Lestè. W al vann Lestè, w al voye, w al voye, w al voye TVA, yo pete kou. M ap leve gwo gwo douvanjou, w al nan jaden. Menm lawouze poko menm tonbe non. Depi w leve la frè m, depi w leve, depi w leve se jaden, jaden, jaden. Menm mwen pa ka goute. Alo. Alo. Oh, Ti Djo, sa ki mete men nan machwè la? Konsa lavi, papa. M pa kwè se a vye fanm w ap panse non, menm se lekòl m mete w wi. Menm si se malere nou ye, fò pa dekouraje, frè mwen. Mwen sa m di w la. M p ap dekouraje, men fò konsa lavi, ou konnen wè jodi a konn demen. Men fò konsa lavi a. Fò pase a nan lavi a, se vre. Se pa sa di w leve non pou bouch ou ap brase, brase, brase. Si w fò gon jan tou, fò gon fò yon lè pou reflechi, pou wè ki jan lekòl la ap ye, si w pa nan egzamen la, ou sipoze reyisi bon. Mwen te vye, vye, vye flanm, ou wè vye flanm ap met pòs nan tèt ou. Mwen lè m te jèn, m pa t nan eta sa non menm. Edikasyon pa fèt san manje, papa. Fè bòk maswèl, fè bòk ziziri. Ou mete l lekòl ka reyisi, ou nan vin di sa, oh, sesi la ankò, e laba. An wout mèt mwen, Ti Djo. Ou pa renmen mwen, mwen m ta, se vye lekòl la m ka kite pou ou. Ou pa ankouraje pou pran lekòl la. W ap wè l ta, w al lè ou wè tout moun fin lekòl, ou pral rale zam sou yo. Wè sa m di w la? M pa rale zam, papa, men ok, w al nan jaden la, men ou pa kite, sa w kite lakay la la. Gade dwa pou de twa zomou. Zomou, ok, si w ale, w ba yon zomou yo pran yo. Kounye a m ap rete konsa? A bon, se pa nou pa renmen, se m al nan jaden la, m wè si m ka mete dlo nan vye tè m gen la yo. Mwen sonje bèt yo, m ap kite vini. Ti Djo. Lè w di w ap vini, w vin jis aswè, kounye a pou m rete konsa? Men bouch mwen fèm pou m manje. Sa m fè, m pa mete vye bout, pa mete nan bout sou pa m, pa mete vye fanm ladann non. Pou fè l ti gason non. M pral nan jaden la. Ale gason. Non, w al nan jaden la kounye a joumou w ap bay, an ou pa kite lakay la pou mwen. Pa siye do m dèyè m non Ti Djo. Ti Djo pa siye do m dèyè m non Ti Djo. Ok, pa gen pwoblèm, nou wè talè. Ah, nou mete w lekòl, pa pou aprann. Pou mete w lekòl, se al pike elèv lekòl la. Mete w anndan. Ou tounen nan pike elèv yo? Ah, ou te panse a vye fanm, vye fanm, vye fanm. Mwen lè m te nan laj, m pa t konsa, non Ti Djo. Pa m pale, pa nan jaden. Ou menm ki se malere jounen jodi a, ou sipoze fyè de tèt ou, paske ou pa konn ki kote lavi ap mennen w. Se konsa Bondye te vle l, se konsa Bondye fè l. Ou sipoze fyè de tèt ou. Chita, chita pitit anm. Fèmen, fèmen, fèmen vye cheve miyèt sal sa non. Ala. Bon, pa dwat non, papa. Ah, pitit, m ap ranje m. Paske se sèl ou menm m genyen kòm grenn ze ki rezève nan sèvis lan. Se pitit anm. Pitit anm, nan laj ou, pitit anm, m te fò wi. E vre, papa? M te, mwen menm santi m te manke santi fò. E mwen kanè yo se mwayèn 1, mwayèn 2 ou konn fè, papa? Pitit anm, sa se nòt pwofesè te konn bay. Men m te fò wi. E vre? Wi, m te fò. E m pa wè sa non, papa. Awo, pitit anm. M fò. M fò anpil. Pitit anm, ban m esplike w sa k te pase pandan m t ap fè uityèm ane. Wi, papa. An, ou te rive nan uityèm tou? Oh, pitit anm. Enben, lè m ap di je suis kata moi, pitit anm, ou sezi. Jan w wè m nan la, se on nèg anm ki konn pale, pitit anm. Jan w wè m nan la, m se moun ki konn ka reprezante, pitit anm, ou pa bezwen pè anyen, non. Se mwen ki di w sa, pitit anm, ou dwe konte sou mwen. Fè on ti pale mwen non, papa. Pitit anm, kisa w bezwen menm, pitit anm? Pale sa w bezwen. On ti fransè m bezwen. Ah, pitit anm, je suis Dolores, Mana Dolores. Ki wè m fò? Avèk on S. Wi. Fò, pitit anm. Enben, pitit anm, bon m fè w chita, m eksplike w sa k te pase nan klas uityèm. Oy! Ren pa bon non, pitit anm. Ren pa bon. Pitit anm, bon m al pran on gote dlo pou anndan. M ap vini. Paske gen bagay, lè w jwenn yo anndan. Ki pa tonbe non, papa. Ah, pitit anm, fò w pè. Yo gen moun pa bon pou poze w, pitit anm. Bon, papa, man. Depi w kòmanse antre nan granmoun, pa Ebyen, moun nan leve, leve pati, li pa kite non, kounya. Lè moun chita chita li, li gentan ap pale anpil, o bagay fèm, bagay fèm. Bouch mwen fann. Pou manje, edikasyon pa fèt san manje non. Si ke w ap aprann lekòl, ou pa manje, w ap janm ka aprann vre. Paske lavi a se konsa lavi ye. L ap di w bagay fèm, bagay fèm. Lè l te jèn, li te konn al lekòl li menm. Li pa janm al lekòl non. Sa l ap pale bagay de lekòl, lekòl. Mwen m prèske fini mwen menm. Mwen menm pral egzamen filo, m prèske fini. Men l ap pale de bagay lekòl, lekòl, lekòl. Ki lekòl sa? Frè m Jacky, kòman pwogram andeyò a ye la menm? Apremidi a menm, m gen ide al andeyò wi. Oh, valiz mwen gentan ranje la wi menn. M sipoze ale apremidi a wi. Se vre menn. Wi, paske m chonje moun lotbò, men m gen lontan m pa desann anba wi. Ebyen m ap tann ou menn pou n al ansanm. Ebyen depi m prale m ap pase chache w, paske fò n desann anba jodi a. Ok, pa. Anpil nan nou tonbe pati kouri kite Ayiti pou bagay yo ki fin di, sa pi rèd ke maladi. Gen timoun pa ka ede yo e se mwen. Poze wi frè. Monchè, m wè w byen fre maten an la. Poze zanmi, poze, poze. Ya, sa k ye la? M poze. Ok zanmi yo. Mesye n poze la. Monchè, poze. Bon mesye, kòman andeyò a ye la mesye? Monchè, se sa nou t ap pale talè a la, nou gen ide rive wi. Apremidi a fò n desann kanmenm wi. Sa k pase? Bon, mwen kwè ke m ap tou fè l avè nou apremidi a. Bon, pa gen danje menm. E n ap prale, nou twa ap desann ansanm. Yes. Ebyen, pa gen danje non mesye. Nan kilè nou? Vè 5 è, 5 è edmi oubyen. Ebyen, m pa konnen, n ap pase pran m. Ok, depi m prepare, m ap pase pran Fitzo epi. Mesye, nou pa kwè nan rèv? Bay rèv sa menn. Bay rèv sa yo pa egziste non menn. Bon, kisa k rèv la menm? Monchè, yo men yon bagay m pral eksplike nou la. Yè swa menn, nou pa konnen m dòmi menn, m wè tout peyi a menn se fanm mwen menn. Monchè, e sa fè m di w vye rèv la pa egziste a wi menn. Kòman sa? Kounye a se vye rèv sa w ap fè menn, reve ou gen pil fanm nan peyi a, vye bagay sèlman. Tout fanm, tout fanm, reve tout fanm nèt. Yo menn, yon bagay m te konn mete nan ide m menn pou m chavire lemond wi menn. Chè, gen anpil fanm nan, li pa tèlman bon vre non papa, paske lè w gen fanm isi, ou gen fanm lòt bò menn, lajan nan pòch ou pa rete, epi ou ti jèn k ap leve menn lekòl, li pa bon. Bagay serye w di la zanmi m. Eskize mwen mesye, mesye mwen konsèy m te ka ba nou frè, zanmi m Fitzo, monchè, m pa di sa vle di ou ka reve fanm, men gen plizyè fi al make bon, wè sa m di w la, li make bon anpil, anpil, anpil. De preferans, pito gen yon sèl fi, wè sa m di w la, gen yon sèl fi ou stab avè l, e ou konnen moun sa se ti mennaj ki te ou, wè sa m di w la, ou konnen ou fè l konfyans tou, wè sa m di w la, moun sa ou ka gen yon sèl fi, men gen plizyè fi a, se kòmsi ou pa gen lajan ret nan pòch ou, wè sa m di w la, se kòmsi, epi sitou gen maladi deyò a menm. Fò ta pran dè prekosyon, wè sa m di w la. Bon bagay la, zanmi. Gen plizyè fi a, li pa bon menm. Ou wè mwen, m ap chwazi, m renmen yon moun, m rete avè yon sèl moun. Men lè w gen fanm Jakmèl, ou gen fanm andeyò, ou gen fanm Leyogàn, ou gen fanm Pòtoprens, li pa bon menm. Men mesye, mèsi anpil pou konsèy nou mesye. Zanmi m, se m konseye w fè pridan. Pa gen danje zanmi. Chè, nou al andeyò papa, piga se vye rèv sa w pral mete nan tèt ou, al pran pil fanm andeyò non papa. Pa okipe w zanmi m. Zanmi m pral andeyò, wè, m pral andeyò zanmi m. Zanmi m prale, epi pou m tounen ankò, paske m pa pral nan bagay vakabondaj, wè sa m di la, m pa pral nan fi, wè sa m di la. Sitou medam yo pa bon deyò a, medam yo malad, wè sa m di la. Lè w pral kole avèk yo, lè w pral fwote avèk yo, talè w pral tande. Pwoblèm wi, ou wè sa m di la? Mwen menm, ti tan m pral fè andeyò a la. Epi sitou menn, fanm yo menn, yo pa rete menn. Yo toujou, sitou mesye, medam yo, se sou nou yo vle rete wi. Ebyen se nou k best la wi. Men m pa p okipe yo menn, se maladi yo bezwen pote ban nou. M ap jere tèt mwen yon jan dekwa pou m rete avè yon sèl fi, epi lè Bondye ka marye m nan pou m marye. Monchè, m panse byen wi. Èske m pa nan bagay? fanm, men, plizyè fanm. Jodi a, si w gen yon sèl ti mennaj, sa konprann, l a konprann mwen tou, ou wè sa m di la. Men se kòm mwen aji la, wè sa m di la. M panse pou marye la, kòm talè nou di n ap mete m deyò nan 5 è, nou pral andeyò, n ap pase fanm, bon, m pa konn mesye, m ap just lage mesye. Pa danje non. Pa danje non, zanmi. Pa danje. So, pa danje mesye. N ap wè ankò. Pase pran mesye, pa bliye non. Yeah, ok mesye. Ok. Mesye, m lage w la. Pa danje non. Ok mesye. Mesye, wè lè w gen zanmi mesye. Sa bon wi. Gade kounya la m ap panse vye bagay nan tèt mwen kounya men kote m ye sèlman. Kèt menn, bagay sa yo enpòtan menn. Antanke filozòf menn. Si yon nèg w al lekòl ou pa konn bagay sa yo menn. Se kòmsi ou pa konn anyen menm. Yeah. Sa se bagay pou moun k ap etidye dwa. Ou fè l. Ou sipoze fyè de tèt ou. Ebyen, ok. Lavi yon malere se tankou yon chyen k ap viv nan yon ti bouk. Frè. Non, monchè, men son bagay menm te vin di w la menm, son bagay tè papa m yo menm, kòman n ap separe yo menm 15 pyès tè. Tè papa w? Kisa ki tè papa w la? Pale m byen. Oh, frè, tè papa nou kite nou. Papa nou, sa k papa nou an? Papa m, tè papa m mwen kite pou mwen. Papa nou li ye men sa m. Stop, stop. Pote non malere, paske yo pa ka posede. Bon kote edikasyon pa rive, pou yo lavi a son kòve. Yo fè pitit lage, w ap pandye sanzespwa. Solèy te mèt leve, pou yo se yon fènwa. Yo toujou nan konba.